Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte n nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan Enfo Plis. Non pa m se Dalès Seleksan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Administrasyon Donald Trump lan pa deside bay vag. Yo anonse yo pral fè apèl de desizyon jij Ana Reyes pran an favè tps pou Ayisyen yo. Pòtpawòl DHS la reyaji sou kont Twitter ofisyèl li anviwon inèdtan, li di n ap kwaze nan Lakou Siprèm. Tricia fè konnen tps Etazini te bay Ayisyen yo, se te aprè tranbleman de tè a. Li di kounya a sa gen plis pase 15 lane, pa ka gen tps ankò. Tanporè vle di tanporè, e dènye mo sa a se pa yon jij militan ki rete sou ban yon tribinal k ap pran l. Deklarasyon pòtpawòl Depatman Sekirite Enteryè a ki kalifye jij la de aktivis san lwa, daprè Luckson Sainvil. Epi depite disetyèm distri Nouyòk la ki toujou pran pozisyon an favè imigran ayisyen yo sòti yon nòt maten madi 3 fevriye 2026 la pou li adrese li ak kominote ayisyèn nan, men tou pou salye desizyon jij Ana Reyes la. Ayisyen benefisyè tps yo esansyèl pou sistèm sante nou an, yo se fòs travay nan sektè transpò ak antrepriz yo ki nan Vale Hudson, se repons Mike. Palmantè a di l ap kontinye defann koz ayisyen yo jiskaske gen yon solisyon dirab ki jwenn e ki ka reflete reyalite sou tèren an Ayiti. Daprè depite repibliken an, solisyon dirab y ap chèche a ka kontribiye pou sipòte Ayiti nan tranzisyon l ap fè, ki ka mennen sou wout estabilite ak eleksyon demokratik lib e estab, daprè Luckson Sainvil. Epi nan kad divès solisyon pou ranplase Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, cpt, ki gen manda li k ap fini 7 fevriye 2026 la, Prezidan Kou de Kasasyon Jean Joseph Lebrun te chwazi pa yon gwoup pati politik ak òganizasyon sosyete sivil pou dirije yon gouvènans bisefal. Daprè Mèt Jean Renel Senatus, jij ansanm ak manm komisyon an te rive jwenn yon akò sou plan aksyon e pou asire yon tranzisyon òdone nan peyi a, nan moman Ayiti ap fè fas ak gwo defi nan sekirite ak estabilite. Epi, majistra Nouyòk la mande Ayisyen nan vil ki gen tps pou rele gratis nan nimewo ekip sipò jiridik meri a pou yo ka jwenn konsèy pou regilarize tèt yo. Majistra ki te poste sou kont rezo sosyal li yon videyo e bay tout detay yo. Nan peyi Dayiti, yon bato lagè militè ameriken rive tou prè kot Pòtoprens, Ayiti avèk 2 lòt bato gadkò ameriken k ap patwouye tou prè a. Prezans USS Stockdale la rive pandan tansyon yo kontinye ap monte avan 7 fevriye, dat ki make fen manda Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Malgre konsèy dyalòg pou yo kite pòs la, kèk nan manm yo. Malgre konsèy la dakò pou yo kite pòs yo e kèk nan manm yo di piblikman y ap fè sa, Malgre konsèy la dakò pou yo kite pòs yo e kèk nan manm yo di piblikman ke y ap fè sa, gen lòt ki kontinye patisipe nan plan tranzisyon yo. Malgre avètisman ofisyèl ameriken yo te ba yo ke manda yo ap fini samdi. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a pastè Doktè Josué Pierre e bòn fèt a tout lòt moun k ap fete pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon, n ap salye Carline Ociel, Chantal Ociel, Marie-Loude Ociel, Atiel Pierre, Junior Pompilus, Ben Désir, Sahil Oxana, Misler, Aline Duchesne, Pierre Charles epi Naïka Cherelus. Jounal sa ki te jwenn sipò la gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus, Destiny, Victoria Assoul, Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, pwodiksyon chè pou legliz yo. E si w ta bezwen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E. E vwala, se pwen sa ak divès lòt ki te fè Esansyèl, yon lòt sòti deja posib. Avèk mwen menm, Dalès Seneksan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.